Boa tarde a todo meu amigo, todo meu amiga. Boa tarde. Eu já faço uma receita normal, uma ossa com feijão vermelho, uma salada de papa, um carne frita e um molho, e uma salada de tomate também, abacate também, que é muito bom. Eu gosto de comer abacate. Toda pessoa já conhece, eu gosto de comer abacate. Eu tenho pimenta também, eu tenho suco de limão para tomar depois, tá? Um molho, a ossa. Bem lindo receita. Nou di bonswa a chak Ayisyen nou yo, nou salye nou trè fò, jis nou konnen kanmenm, menm ke nou atriste, men kanmenm fò nou pote kèk ti resèt pou ou. Nou konnen deja, jodi a se antèman papa mwen, men kanmenm maten an nou te leve, madanm nan di, ou pa ka rete tris nan tèt nou, fò fè yon ti kal manje nòmal pou manje. Aprè sa, pou nou kanpe, pou nou asiste antèman online, ok? Mwen salye chak zanmi nou yo, ke m swete nou ede mwen pataje videyo yo, kote ke nou atriste, papa nou ale, men kanmenm, Bondye konnen tout bagay, nou konnen kanmenm depi gen malad, fòk gen lanmò. Ke m swete chak zanmi toujou ba nou love, jan w kapab pataje videyo yo, pataje yo, ba nou like nou jan w kapab. Se yon bèl resèt nou te pote pou ou. Diri avèk pwa wouj, salad pòmdetè, friti pwa avèk yon salad tomat, zaboka, yon ti poul fri, nòmal. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo n ap pote pou ou yon jou.